Pral gen zen. Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, ou pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen, pral gen zen, pral gen. N ap gade nan foto a la, fanatik yo fè konnen se ak fanm sa Widy plase a. Ta sanble ke se li menm ki nouvo mennaj Widy a. Rete branche pou rès videyo a. Salut tout moun, se Carolo Zen ki tounen ansanm avèk yon lòt bèl videyo pou nou jodi an. Videyo jodi an, jan w deja wè nan tit la, se yon ti tèt zen byen foule mwen pote pou nou nan bon ti mamit pou nou. Avan nou rantre pi fon nan videyo a, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki like, mèsi avèk ou menm ki kite yon kòmantè, e mèsi avèk ou menm ki p ap soti sou videyo sa san ke ou pa kite yon grenn abòne pou mwen. E m ap tou pwofite di ou menm mèsi ki toujou pataje videyo yo pou mwen. Jan m deja di nou deja, mwen pote ti tèt zen sa pou nou, se yon ti tèt zen ki espesyal. Jan nou deja wè nan kòmansman, m te di konsa ta sanble ke fi sa se li menm ki nouvo mennaj Widy a. Fanatik yo, apre yon pòs Katy te fin fè sou Facebook, fanatik yo menm yo pa t rete san reyaji e yo menm poste foto sa ke nou ap gade nan ekran la ki di ke se li menm ki ansanm avèk Widy a. Se ti dam sa menm ki pran Widy nan men Katy a. Epi Katy te fè yon pòs kote ke li t ap di yon seri de bagay. Mwen gen pou m poste pòs la pou nou aprè ke mwen fin fè intro videyo a. M ap kite nou la ansanm avèk videyo a, enjoy li pandan ke intro a pral pase pou n antre touswit nan videyo a. Katy di, sa se dènye pòs mwen ap fè de Widy le vrai. M pa t ap poste mesaj sa non, men anpil ayisyen gentan ap di se buzz or prank. Ti dam sa ekri m, ekri m pandan kèk mwa, rele m m pa janm reponn paske mwen pa t vle desann ba menm jan ak Widy e fanm lan. Mesaj sa se yon ti bagay sèlman devan sa k genyen. Nou tande? Widy ap pale de madanm, madanm nan videyo a paske li santi chalè a kòmanse twòp pou li. Paske li konnen nan fon kè l m pa madanm li. Jamè o gran jamè m vle, m pa vle okenn moun joure l or anyen m ap jis kite l epi pou Bondye aji. Si m te yon dyab an pèsòn pandan m t ap viv avè l, se pou l ekspoze m san mezi. Nou tande? E kite m di sa, foto mwen mete nan thumbnail la, se jodi an mwen wè se te li. M pa t ap janm konnen paske sa se te yon prèv Widy te jis voye ban m pou l fè m. M ap fini, m ap fini eksplike nou kèk ti bagay epi pou m poste rès pòs la paske gen rès ki pou kontinye nan pòs la. Sa vle di nou deja wè kòman tout bagay ye. E Widy te fè yon videyo jodi a kote ke li di konsa ke li gen pou l vin ansanm avèk plis ti detay sou relasyon an, kòman sa te ye. Sa vle di ke li gen dwa pral poste jan Katy te konn ap viv ansanm avè l anndan kay la, li gen dwa pral poste lòt bagay. E se pa bagay ki ta sipoze ap fèt sou entènèt la. Mwen menm mwen poko janm fè videyo kòmsi pou m te pale de sa aprè videyo Katy te fin fè a. Men parapò de pòs sa Katy fin poste a, ta sanble ke ti dam nan toujou ap ekri Katy pou l fè Katy eksplikasyon oubyen m pa konnen. Kòm te gen yon anglè ki ekri anba pòs sa, m pa pale anglè men m ap mete l pou nou ka wè l tou. Jan ti dam nan li menm li t ap ekri Katy. Katy pa t janm reponn li, li pa t janm fè l repons paske l pa t vle desann nan menm nivo ansanm avèk yo. Sa vle di ke se yon moun ki te vini tou prepare, tou bande, tou byen bande pou Katy pou l te ka vin fè sa l ap fè a. Li fin fè sa l fè a, epi li jis kontinye ap ekri Katy pou l lanmède ti dam nan, san ke Katy li menm li pa gen rapò ansanm avèk li. Rete branche, m ap vin avèk rès pòs la pou nou, pou nou kapab wè e idantifye èske nou kapab wè tout sa k ap pase yo la, si l soti selon Katy oubyen selon Widy, daprè mwen menm, kisa mwen menm m. Fè m konnen li gen fanm pou m kite l an repo. Dam sa se yon moun ki ka vini lakay mwen epi fè mwen ak Kaïsa mal. Si m manti, anpil moun sou paj mwen ki konnen l ka pale pou mwen. Nou tande? Pou lanmou mwen gen pou pitit mwen, m ap kite sa la. Se lavi m ki an danje. Ou p ap konnen paske ou pa konn ki jan de moun sa ki ekri m nan. Silvouplè, pa lonmen non mesye sa ankò lè m poste yon bagay. Mèsi anpil cheri m yo. Sa se Katie ki te fè pòs sa, mwen te li premye pati an pou nou, epi mwen li dezyèm pati an pou nou. Nou menm kite anba kòmantè la pou nou di kisa nou panse, kòman fè pou w te ansanm avèk madanm marye w, manman pitit ou pou w pa ansanm avè l ankò, pou gen yon lòt fanm epi pou lòt fanm sa pou l ap takinen manman pitit ou oubyen madanm marye w, pou l ap takinen l, pou l ap ekri l nan telefòn. Ou sipoze di fi a stop. Ou sipoze di fi a konsa respekte madanm mwen. Kèlkeswa sa ki te pase nan relasyon an, ki Katie te gen tò, kit ou te gen tò, m pa bezwen konnen kisa ki te pase, ni tou m pa bezwen ke nou vin di kisa ki te pase anndan relasyon an. Nenpòt ti pwoblèm ka mete yon relasyon tèt anba. Ok? Si nou pa ka fikse l, se sa ki pase, paske se paske pwoblèm nan pa t ka fikse ki fè sa rive la. Ok, ou kite ansanm avèk madanm ou, that's it, pa gen anpil moun ki kite, menm ke sa fè anpil moun mal, ke anpil moun pa ta sipoze, anpil moun pa t espere, se pa sa yo t ap atann ke pou ou menm ansanm avèk Katie pa ansanm jounen jodi a ankò. Men si toutfwa sa ta rive, ok, nou pa ansanm, Nou reziye nou, nou pran sa konsa. Men pou madanm ou, oubyen m pa konnen pou mennaj ou, oubyen yon fi w ap kouche, pou l ap derespekte manman pitit ou, swadizan èks madanm ou, madanm marye w, pou l ap derespekte, pou l ap ekri l nan telefòn, oubyen pou l ap menase l, ou sipoze stop. Ou sipoze di fi a stop, sa se manman pitit mwen, sa se madanm marye m, gen de bagay mwen pa bezwen ke yo repete, gen de bagay mwen pa vle pou madanm marye m, pou l vin gen repwòch de mwen, de mwen menm demen si Dye ve ok. Si w se yon gason Widy se sa mwen menm mwen panse ou t ap fè. Si w konnen à vrai dire alò fi a gen dwa ap takinen madanm ou l pa janm di w anyen ok ou gen dwa pa konnen men si tout fwa w ta konnen ou sipoze stop fi a pou l sispann anmède Katie paske se ou menm ki avèk fi a Katie pa avèk fi a li sipoze kite Katie viv ansanm avèk pitit li a. Rete branche m pral vin ansanm avèk lòt pòs pou nou, pou nou kapab wè jan fanatik yo t ap reyaji e pou nou kapab wè jan ke fanatik yo yo menm yo te afiche foto fanm Widy a anba pòs Katie li menm li te fè sou Facebook. Sa di, ala bouzen gen odas mesye, m fè eksperyans sa deja Katiana Adam. Kwè m, lè m di w lanfè a se sou tè a li ye, pa pale Janm te diw sou tiktok lan fè kòm fè kòw bèl koz bèl fanm pa soufri tout saw te bay vag pou te rann fwayew mache li lè pou reprann laviw an men pou Kaïsa ou gen tout fanmiw bò kotew kap edew eseye pa panse ak bagay sa pou pa tonbe nan depresyon is time to boss up girl M byen kontan ou ouvri store w. Alò sa se yon moun ki tap bay Katie kouraj aprè Katie te fin fè pòs lan. Li di l twouve fi sa byen derespektan. Wi sa vrèman se yon bagay ki derespektan li ye. Ok ou menm ankò ou fin pran mari mwen oubyen m pa konnen wap kouche ansanm avèk mari mwen ok epi pou gen odas pou ap ekri m nan telefòn. Ou gen odas pou ap voye mesaj ban mwen. Kiyès ou ye? Ki tip de fanm ou ye? Moun yo fè je yo chèch nan lari a, yo fè figi yo di, yo mèt ap kouche ansanm avèk mari w la epitou yo menm ankò, ou menm ki pou ta reyaji wi, ki pou ta bay moun nan pwoblèm, oubyen ki pou ta ap ekri moun nan pou ta menase moun nan ou pa fè l, epi moun nan li menm ki se ki se li menm ki ki angaje ansanm avèk mari w, se li menm ki ap vin pran pòz ki ap vin menase w, m pa konprann jan de moun sa yo mwen menm. Kite yon kòmantè pa nou anba anba videyo a pou nou di m kisa nou panse. Èske fi a gen rezon pou l ap ekri Katie nan telefòn li pou l ap fè Katie eksplikasyon whatever? Kèlkeswa sa fi a te bezwen pale se pou l al pale l ansanm avèk nèg li Widy, si Katie pa gen anyen a revwa. Katiana reponn, ki se Katie ki di, Sa tris wi madanm, aprè mwa l ap ekri m m pa janm fè l repons, jodi an m deside ekri l back, jan w wè m poste foto a se konsa li te ye, mwen pòs li paske Widy vin delete li. Kik m te vle montre nan tonmbay la m te gentan genyen men m pat poste l ak entansyon pou m te ekspoze fi a paske m konnen jan l danje si m te konnen e li m pa tap poste l se sa Katiana ki se sa Katie li menm li fè konnen si l te konnen se te fi a paske Widy te mete yon videyo tonmbay la e fi a te parèt ladann li di si l te konnen Li pa tap menm poste fi a ok paske l konnen fi a son moun ki danje li ye m pral post foto a pou nou ka wè sa map di nou an pou nou ka konprann pi byen de kisa map pale. Thumbnail sa nap gade a la fi a ladan li se de li Katie ap pale li di si l te konnen se te fi an li pa tap poste l ok paske l konnen fi a son moun ki danje li ye Katie konnen fi a genlè konnen fi an fe byen e gen anpil fanatik sou Facebook ki konnen fi a trè byen ki bay anpil enfòmasyon de fi a kijan li ye. Men nou ka wè, se konsa moun yo t ap reyaji sou Facebook. Moun sa di konsa, men manman wi timoun. Sa vle di, se moun sa ki te poste foto fi Widy ansanm avè l la sou Facebook ki fè m te ka wè l tou. Epi m pataje sa ansanm avèk nou. Nou pa timoun piti, nou gran timoun, nou konn tout bagay. Nou travèse lari pou kont nou, ok? Katie gen dwa pa vin di tout bagay sou entènèt la paske fò gen rezèv pou demen si Dye ve pou sa yo pa tounen jouman pou ou. Men gen anpil bagay ki pi di ke sa, gen anpil bagay ki pi lèd ke sa, ke gen anpil moun pa konnen e gen anpil moun tou ki konn anpil bagay de sa k ap pase sou rezo sosyo a de Katie ansanm avèk Widy. Se konsa moun yo t ap fè e post yo. M ap kite nou nan videyo a, m ap kenbe nou update. Nenpòt sa ki t ap pase m ap fè nou toujou konnen. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, kite yon like si w te renmen videyo a, kite yon kòmantè, n ap wè m nan yon lòt videyo ankò.